Bonswa tout fanatik ABS Aide Officiel yo, kòman nou ye? Jodi a mwen santi m kontan pou m vin remèsye fanatik mwen yo ki toujou la pou sipòte chanèl la. Mèsi dèske nou fè mwen avèk yon travay la poko fini. Kontinye sipòte m, kontinye bakòp mwen, kontinye abòne, like, pataje pou atis pa nou an, ABS Aide Officiel. Ok, n ap vini nan lòt videyo. Ciao! Kòman mon konpè Black kite la mesye? M pa ka konprann mon konpè sa. Sa m pou sa m ta pral antre vin lakay li la menm. Hey! Mwen m pa ka konprann mon konpè sa mwen menm. No, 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 no. Bon, bon, mon konpè, apa w vin sou? Apa w vin sou nan vil la? Ou pa gen moun ankò non, mon konpè. Men jan w t ap konnen gen de pye nan peyi sa a. Mon konpè, m chache w la, anpil tan m gen m ap chache w la, mon konpè. Bon, konbyen byè mon konpè nan bouk la? M pa wè w lage. Mwen bliye m. Hey! A di ou menm ou m pa janm pa la non. Ou la ou mwen rete. Epi sa sa ye? M pa gen kay. Non, se pa pou mwen w ap viv la, pou m ap viv. Ou fò m rete vre, men pa lakay ou pou m rete menm. Se pa konpè m konpè, mon konpè. Epi tou sa nou ka di, nou poko menm, nou poko menm bon m kanpe, kanpe, kanpe. Kot ti femèl kabrit nou an? Ah non, mon konpè. Mon konpè m toujou ap bliye. Mon konpè nou kite sa tande. M gen kichòy pou ou mon konpè, m gen kichòy pou ou. Monchè mon konpè, pawòl pa pou ou. Ebyen pawòl pa pou ou, Ok, mon konpè, ann pale bagay serye mon konpè. Se vre ke nan bouk la, se nou de a depi nou toujou viv ansanm, k ap mete jaden nou ansanm. Kon kondisyon mwen pa bezwen nou ban m rès la. Tan m gen youn m pa bezwen, m ba w rès la. Sa di youn pa janm refize lòt. Men mon konpè avè m nan jaden an, yon gwo kout machin pase bò jaden mon konpè. Mezanmi mon konpè, lè m di w sa mon konpè m te di w. On machin. Ki koulè machin? Mezanmi, men lajè machin nan. Men wotè machin nan. Mon konpè, gen bagay. Kounye a m di, m pral mande w èske m ka fè afè a, paske konnen m pa ka fè l dèyè do w, pou w pa fache avè m e fè l vin jwenn mwen. Men, ou di m sa w panse. Sa m panse? Wi. Ebyen, sa m panse? Kòm ou di w se yon gwo fanm, ki konsèy m te ka ba w la? Lè pran fanm nan kòm ou wè gwo koulin, koulin sa a, sa yon ti pridan. Pran koulin nan la epi kenbe fanm nan fann li de mwatye bon, mwatye bon, mwatye. Sa m te ka di w? A ou pa ka manje l pou kò w, ou di m pran pou vyann, ou tou, bagay. Men m di w mon konpè, e bon kabrit non m di w mon konpè. E pa ti kabrit lan ou konnen ou kiyèl piti a non mon konpè. E gwo bout lan. Ebyen mon konpè pa gen pwoblèm, m ap reflechi sou sa w di a. Ebyen, wè lè w vin wè sa w ap fè, ou konn sa w ap fè? Lè w wè l ankò. Lè w wè fanm nan. Ou konnen ou toujou di ou vin bèl konsèy, pa vre? Wi. Lè w wè fanm nan, premye mo w ap di fanm nan, kòm ou toujou opoze avè l, w ap di fanm nan prete m ti gou maltak la. Ou tande? Epi la, talè m poko fini. Premye sa w ap di l, w ap ranje rad ou, w ap gon jan w kanpe, wè li menm. Wè li kanpe. La, wè li kounya la, ou moute pantalon. Yap. Epi ou gade si te pantalon ranje, ou ranje. Epi lè w fini, ou fè sa. Epi ou fè sa. Epi lè w fini, ou gade ou fè. Epi ou mete de men nan pòch konsa. Epi ou kanpe konsa. Epi, yeah. Epi ou rete konsa, konsa. Epi w ap di fanm nan, jan w ap gade la, ou konnen, bagay, pre m ti gou maltak la, ou. Lè w fin di pre m ti gou maltak la, ou gon lòt bagay w ap di ankò, wi. W ap di fanm nan konsa, m ka fè w. Men monkonpè, gwosè mo sa yo, kote w aprann yo monkonpè? Men ou pa t al lekòl monkonpè. Men monkonpè, ou pa t al lekòl. Piga w fè fanm nan bat mwen non monkonpè. Non, non, wè la. Donk, wi, di, gade, prete m ti gou maltak la. Maltak la. Yonn. Dezyèm nan, toutafè w. Toutafè w. Prete m ti gou maltak la. Prete m ti gou maltak la. Dezyèmman, toutafè w. Epi la, w wè fanm nan vini nan brase lide. M pa kwè monkonpè. Oh. Antouka, m dakò avè w, paske e vye monkonpè m ou ye, ou pa ka ban m vye konsèy. Non. Ebyen, m ale monkonpè, e kote m te. N a wè. Dakò. Kote m ti gou maltak la, toutafè. Si w bliye tout sa, di l manman l ye. Ebyen, oke. Wi. Sa e twazyèm nan. Twazyèm, twa. Kote m ti gou maltak la, toutafè, manman l ye. Manman l ye. Ebyen, oke, monkonpè, mèsi. Ɛhɛn. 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 Ala mwen renmen vye jèn nan bouk la. M pa ka menm tann kounye a l ka vin di m nou al jwenn bis. Epi vye bagay ankò, l ap rache nenpòt 46 dan nan dyòl ou. Gentan konn yo, yon ti gou maltak la ou, manman nyèm, toutafè. Mwen pa granmoun nan twòp. M pa ka dòmi, m nan sede, m pa ka fè m. M pran wout la m wè si m jwenn granmoun nan. M a wè kòman l ye. Dayè m te deja fè kò l kontan men lè l kontan m pa ka retounen la. Granmoun di toujou pa manje. M wè tou fè resi kontan lè l vini. Antouka, m p ap poze l jodi a non, m ap di l sa m te sa l ap di m. Aprè si la repons li ban m, lè m pral poze l, m ap fè l ti plezi. M ap pote ti manje pou li. Li pa renmen m plis. Li pa fè ti kapris. Pou l ka reponn mwen renmen. Sa k gen la bèl bebe? Bèl timoun. Mwen solèy la. Ou pa ka mache a pye non. Solèy la pike twòp. Antouka. Cheri vin moute devan machin mare yo. Ah bèl bebe, ou pa bezwen eksite pou sa. Mwen si m ta ba w 20 000 dola vèt. Men mesye wo. Gad on konpè Black mesye, gad on konpè Black mesye. Kote konsèy sa misye ban mwen mesye? Li fin di m pou m rale manchèt, pou m fann li fè de moso, pou m ba l on moso. Aprè sa li ban m twa pawòl pou m di l ankò. Prete m ti glou pou m al tagla w, toutafè w, manman nye m. Monchè, m pa p itilize mo sa yo non, m pa p itilize paske m pa konn sa yo vle di. M pa konn se pa anba bouch granmoun misye pran mo sa yo. Wi, antouka, ban m ale tande. M pral lage vye fò a. Wi, fò m al lage vye fò a. Men sa gen la, an pa konn moun ap bat kò l atè a konsa, pa gen. Ki bagay fè doulè non gen. Ah, Jezi. Eh, lepè. Oh, pa gen konpè. Makomè. Mwen ap brase kò w, w a di pou moun ki konn nan fanm, mwen pa konn nan fanm. Oh, non, makomè, ou konnen. M fatige, sa. Ok, w a di w fatige? M fatige. Pa gen ka fè w mal? Pa gen ka fè m mal, non, ou konnen. Ou ok? M bon, m anfòm. No, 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 no. Sa pa ou m te vin wè. Mwen menm, wi, lè m te vin wè kòman w ye nan jaden an la, m t ap chèche yon ti bagay pou ou, m di m pa ka pote sa ba ou pou anvan. Ah, ah. M pa pran l, makomè, paske m p ap ba w manti, m poko manje anyen pou jounen an la. Jodi a m wè w chanje ekip mwen an, makomè. Mwen pa konnen lè se jwè w ye, wa, ou sipoze. Bon, ou te di m avan yè a, m t al kot mon konpè. Men, pale avèk mon konpè, m pa fin di m anyen ki bon non, men. Ou konnen lè w se granmoun, ou sipoze mande konsèy avan w fè yon chwa. M pale avè l, donk, li di m yon pakèt bèl ti pawòl, men m pa fin renmen pawòl li di m yo. Paske, li gen pawòl li di m, m ta di w li, men m pa vle pou w fache. Non, m pa vle w fache avè m non, paske ou gentan di m ou vle fè ti afè a avè m, m pa vle pou w fache pitit mwen. Pwoteksyon m bezwen, m vle pou w happy, bagay sa, ou konprann? Antouka, makomè, m pa gen pwoblèm non. Genlè yon lòt lè m ap di w sa konpè m te di w, dakò? Makomè, n a wè ankò. Enben, n a wè pou m pote ti bagay pou ou. Ebyen, ok. Pa pwoblèm. M ale non. Dakò, cheri bebe. Ebyen, ok. Men, jan m wè a, genlè m sou wout bon. Mwen pa mande sa menm. M pa vle boute kè granmoun nan pou m non. Paske m konn lè w pran kou nan lanmou sa fè mal. Wi. Ou kwè l renmen m vre mesye? Ah, manman w ka di mwen paske m poko fè ti anyen pou li. Men l ap vin dira le reste. Antouka, granmoun nan gen bagay nan men l pou moun manje. Mwen se anfèt nèg sa, menm si se granmoun li ye, manman l ki bon sou kabann nan, men. Ayayay, ap geri, m ap geri, m p ap janm grangou non. Antouka, m al fè wout mwen. Ay! Gadon lavi mesye. E bwasèz mwen ye, m oblije bwase. M oblije bwase, bwasèz mwen. Ou vin leve bon sou mwen. M p ap di makomè a sa non paske jan m wè mon konpè aprè l te fin di m mo sa yo la m wè l t ap ri a genlè pawòl yo pa bon. Paske li di m pou m di makomè, pou m di makomè a pote m ti glou pou m al ta glas. Sa fè youn. Li di m pou m di l ankò tout afè w. E m pa konn sa mo yo sinifye. Antouka m p ap di makomè a sa non. M p ap di l sa. Paske m pa vle l fache avè m. Paske makomè a ti renmen renmen m. Men, sanble, lè m ap pran, m ap reziye m avèk makomè a, li paske m pa konnen. Depi wè moun ap mache deyò, li pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. Donk li pa gen pou l ba w, li gen pou l pran. Antouka, n ap fè afè a kanmenm.